M ap di bonswa, bonswa avèk fanatik Black Pierre yo, kòman nou ye, dèske n ap ede m fè travay la. Mwen trè kontan, m ap di nou mèsi bokou, paske mwen wè n ap ede m fè travay la. Mwen menm on sèl, m pa ka fè travay la. M pa konn konbyen mil mèsi pou m ta di nou. Nou pati, nou pati, nou trè prese, bourik chaje pa kanpe. Jounen jodi a nou konnen prezidan de la repiblik la menm kote li te mouri le 7 jiyè 2021. Men potko janm gen yon fineray ki pou te fèt. Men nou konnen depi kèlkanswa ki sa w te ye a depi w mouri fòk ou ale ou pa ka rete. Ebyen n ap aprann konnen demen si Dye ve k ap vandredi 23 jiyè 2021 se fineray prezidan Jovenel Moïse. Mezanmi, se fineray prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, lè m di nou fineray la, tout bagay fini nèt an jeneral. Paske, depi ou mouri, ou antere, kèlkelanswa ou te gen 10,000 moun k al antèman w, definitivman se ou menm k ap rete nan simityè a pou kont ou. Ebyen, demen si Dye ve k ap 23 jiyè 2021 an, se fineray prezidan Jovenel Moïse. Enfòmasyon ki fèk tonbe, n ap aprann konnen la premyè dam nan ki se Martine Moïse ki ateri Okap la nan èpòt Okap la, n ap aprann konnen se Léon Charles k al kontre Martine Moïse. Ebyen se konsa nou konnen bagay yo apre prezidan an nasyon an te fin lonje anba bal kote gwoup bandi sa yo te antre a inè di maten lakay prezidan Jovenel Moïse. Yo te lonje l anba bal kote Martine Moïse li menm li te resevwa bal kote nou aprann konnen Martine Moïse li menm li te arive al pran swen Ozetazini nan Miami Florid. Men potko janm gen moun ki te takse kilè prezidan Jovenel ap antere paske se Martine Moïse ki konn tout bagay yo nèt, se la premyè dam nan ki konn tout afè mari l nèt an jeneral. Ebyen se konsa tou demen si Dye ve k ap vandredi 23 jiyè 2021 an se fineray prezidan Jovenel Moïse. M ap swete tout fanmi prezidan Jovenel Moïse kòdoleyans avèk tout pitit li la premyè dam nan mare ren w sere kouraj. E se konsa tou n ap mande jistis pou tout moun ki ale nan move kondisyon. N ap mande jistis pou tout pitit sòyèt yo kidnape mezanmi an Ayiti. Se pa pou prezidan Jovenel ase n ap mande jistis. N ap mande jistis pou mèt Dorval asasine arive trible anba bal. N ap mande jistis pou Jean Léopold Dominique. N ap mande jistis pou yon pakèt gwo tèt ki ale, ki p ap tounen ankò. Mezanmi, nou menm pèp ayisyen, fòk nou leve kanpe pou nou mande jistis pou tout moun sa yo. Paske gen anpil gwo zotobre, gen anpil gwo moun ki mouri nan peyi Dayiti, ki p ap tounen ankò. Mezanmi, li lè li tan pou sa chanje. Li lè li tan pou nou gen yon lòt Ayiti. Paske nou soufri twòp. Pèp la kriye twòp. Mezanmi. Pèp la kriye twòp. N ap pase move moman anndan peyi Dayiti. Papa Bondye, se ou menm ki pou di yon mo pou pèp ayisyen an, paske jan sa prale la a, si sa ta ret konsa, ebyen nou antrave, nou mele anndan peyi sa a. Nou mele anndan peyi sa a. Paske nou pa konn si n a moute, si n a desann. Paske, imajine w, nou gen peyi menm jan a tout peyi. Peyi nou ka travay menm jan a tout peyi. Gade yon pakèt Ayisyen k ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Gen yon pakèt Ayisyen k ap pase mizè Chili, Brezil. Yo pran bwa. Gen sa k pa menm rive bèt manje yo. Y ap pran imilyasyon, y ap pran desepsyon anba bouch lòt nasyon. Men, m ap mande nou yon bagay, mezanmi. Ann chanje, ann pran konsyans pou n wè eta nou. Li lè li tan pou n pran konsyans. Li lè li tan pou n met tèt nou ansanm. Paske nou pa ka soufri ankò. Pèp ayisyen, leve kanpe. Li lè li tan pou n di ase, ase, ase. Paske nou pa kapab ankò. Nou santi nou antrave anndan peyi a. Nou santi nou pa kapab ankò. Twòp pitit sòyèt mouri. Lè ke on bagay fèt nan peyi Dayiti, e pitit sòyèt yo ki peye konsekans la. Pitit boujwa yo ap etidye, pitit gwo senatè, pitit gwo prezidan, tout ap etidye yon lòt kote. Men se nou menm pitit sòyèt ki toujou ap soufri. Se nou menm pitit sòyèt ki toujou ap mal pase. Ebyen se konsa, nou pa mande jistis senpleman pou prezidan Jovenel non, n ap mande jistis pou tout sa k ale yo, pou tout sa ki mal mouri yo, pou tout manman pitit ki fin fè edikasyon pitit yo ki avèk yon kòd nan ren yo. N ap mande jistis pou tout moun sa yo. N ap mande jistis, mezanmi, pou yon ti van soufle nan peyi Dayiti. Paske nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, mezanmi. Ann met tèt nou ansanm. N ap mande tout bandi pou n met tèt nou ansanm. Kit ou te Jenèf, bandi Gran Ravin, bandi Latibonit, m ap mande nèg 400 mawozo yo, nou ta sipoze depoze zam paske nou bezwen yon lòt Ayiti. Se konsa mezanmi m ap kite nou, mwen pwale, si nou kontan, kite yon like, kite yon kòmantè, ok.